Ou pa bezwen anpil bagay pou gen yon home studio lakay ou. Ou pa bezwen pil lajan non. M pral montre w kèk bagay w ap bezwen bazikman pou gen yon home studio lakay ou. Daprè pil mesaj ke m resevwa sou Instagram, gen anpil jèn ki gen talan. Men elas, yo pa konnen, yo pa gen posiblite pou yo ta menm gen yon home studio lakay yo. Sa m ap di a la fò anpil. M pral montre w yon screenshot anpil jèn k ap ekri m. Paske lè m met videyo sou YouTube, m toujou di ekri m sou Instagram, si n bezwen link sa, m ap voye l pou nou. Si n bezwen tèl lojisyèl, m ap voye l pou nou. M ba yo gratis. Enben men sa m dekouvri. De jou an jou, m ap imajine m kòman m kapab amelyore sitiyasyon sa. San ke ou pa bezwen pil lajan. M raple m sa fè lontan anpil jèn ap mande m, kòman ou kapab ede m, si m voye kòb la ba ou, èske w ap ka achte yo pou mwen? Bagay sa. So, m pa t janm vle, lè m di non, m di non. M pral kreye fasilite pou nou. M pral chèche pwodui yo, si w bezwen achte yo, w ap ka achte yo. M ap ede w pou m ka fè w genyen nan aparèy sa yo. Premyeman, kisa w ap gen bezwen? Kle, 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 premyeman, premye bagay m konnen w pa ka pa bezwen pou kòmanse home studio la. Premyeman, w ap bezwen yon laptop. Sa se kle. San sa, ou pa ka gen home studio. So, m panse, laptop la enpòtan anpil. E se kle a. Premye bagay w ap bezwen. Dezyèmman, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon kat son. Yon kat son, se enpòtan anpil. Sa, ou ka pase enstriman pyano, gita sou li, avèk mikwo. Gon lòt bagay m pral di w ankò, m pral montre w ki enpòtan ankò. Bagay sa m ap montre w la, si m di w, w p ap kwè m. Sa se yon moun ki enterese, epi m te pran modèl sa yo pou m montre l. M di l men sa w ap ka achte, ou pa gen anpil lajan, men sa w ap bezwen, men sa w ap bezwen. Pou m ka ede l. Twazyèmman, kisa w ap bezwen? W ap gen bezwen yon mikwo. Gen anpil mikwo, men fò w konn ki mikwo pou chwazi. Mwen menm m fè eksperyans anpil. Bon, m gen mikwo la, m pa menm bezwen pase l pa kat son pou ta gen yon bon kalite vwa, kòmsi pou vokal ou soti nòmal pou ta fè anrejistreman. W ap bezwen yon mikwo. Katriyèmman, w ap gen bezwen yon kas. Kas sa tèlman byen sonnen, lè l nan zòrèy mwen, monchè, yon moun mèt ap rele m la, e pa mwen w ap rele. Sa k fè m toujou desann volim ni, se paske si gon bri m ka konnen. W ap bezwen yon kas, epi m panse ou ka kòmanse. Si w ta renmen konnen tout bagay sa yo m montre w la, ki rezilta, ki travay yo, lòske ou kòmanse fè anrejistreman, ebyen, swiv mwen toujou. Paske pa lontan la, m gen pou m lage yon ti bagay. Pa bliye, abòne, like, pataje videyo sa avèk kèk zanmi w. Moun ou konnen ki enterese avèk bagay estidyo. Menm ke l pa ta enterese kanmenm, w ap bezwen sa yo kanmenm pou kreye kontni. M espere ke ti videyo sa a li te itil ou. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye, ou ka toujou ekri m sou Instagram pou enfòmasyon. Si w bezwen enfòmasyon, m ap ede w nan sa w vle. Bye.